Bonjou zanmi pa mwen, mwen espere ke ou tande m. Dabò mwen salye w nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Non pa mwen se Edime Jean Gardel. Silvouplè m ap mande w ede m pataje mesaj sa lè ou fin tande l. Paske nan lit mwen ye a la li konsène tout Ayisyen. E menm si w ap viv Ayiti, menm si w pa viv Ayiti, e li plis danje pou nou menm k ap viv Ayiti. Mwen pran leswen maten an pou m pataje yon mesaj avèk ou, pou m di nou ke nou nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Jodi a se pitit mwen ki viktim, demen n pa janm ka konn kiyès. Silvouplè, pa inyore sa, chak moun ka ede m. A chak fwa ke ou pataje mesaj sa, konsidere ke se ede ou ede m, e konsidere ke se de vi ou sove. Paske si moun nan pa konnen, l al pran san, li ka pran san VIH. Lè sa ou menm, ou pral santi ke ou pa anpè nan lespri w paske ou te konnen ou pa t avèti pèsòn, ou te kenbe sa pèsonèl pou ou. Mwen se Edime Jean Gardel, mwen di w sa ankò, mwen gen pitit mwen ke Lakwa Wouj Ayisyèn ba li yon san ki kontamine avèk VIH sida. Gen plizyè tès, se pa nan bouch m ap di l, m fè anviwon 8 tès nan 8 laboratwa diferan, tout tès pa m yo negatif, ni pa manman an tou, tout negatif. E se si avan menm ke yo te bay timoun nan san lopital jeneral de Pòtoprens, yo te fè tès pou timoun nan, tès la te negatif. E tout dokiman yo la. 3 mwa aprè, nou, yo fè tès pou li, yo vin rann ke li pozitif. Mwen fè tout demach bò kote lajistis, tout dokiman yo mande m mwen ba yo l, ni pou mwen ni pou manman timoun nan, ki pwouve ke nou pa malad, e timoun nan pa t malad avan sa, e ki pwouve ke se Kwa Wouj Ayisyèn menm ki bay timoun nan san kontamine a. Aprè tout tolalite yo fin fè m fè, 28 oktòb 2015, jijman an resi sòti, ke lajistis di wi, Lakwa Wouj koupab, se pou yo dedomaje viktim nan. Olye ke pou yo ta chwazi dedomaje viktim nan, yo prefere mete bandi dèyè m mwen menm kòm papa timoun nan k ap fè demach pou tire m. M ka di, jodi, ou resevwa mesaj sa la, jodi jedi a, ki se 13 desanm 2018, mèkredi maten, pandan m fin depoze timoun nan lekòl, m ka di yon anbilans san plak, sou wout Debisi an pa dèyè kolèj Kanado pou moun ki konn zòn sa. 2 mesye nan anbilans sa rale zam sou mwen. Yo di mwen kòm yo pa tande, yo wè ni mwen menm, ni avoka m nan pa deside bay vag, kòm yo tande avoka a pral tribinal an desanm, enben oke. Mesye yo peze gachèt zam nan pandan 2 fwa nan men moun zam nan ye a, m pa ka di w si se Bondye ki epanye mwen, ki fè bal yo pa pati, oubyen si se yon fo zam, si se presyon yo t ap ban mwen. Men mwen resevwa menas, sa fè 2 fwa yo rale zam sou mwen. Men m ap mande popilasyon an silvouplè pataje mesaj sa a. Pataje l sou pretèks ke pou sove lòt vi. Paske si yon moun pa konnen moun nan al pran san nan Kwa Wouj Ayisyèn, li gen sida, ou menm ki te resevwa mesaj la, ki te kenbe l pou ou sèl, w ap santi lespri w pa anpè, konsyans ou ap repwoche w. Men si w pataje mesaj sa a, w ap sove de vi ki enpòtan. Jodi a se pitit pa m nan Kwa Wouj bay san kontamine. Men w pa konn konbyen moun Lakwa Wouj bay san sa deja. Ou pa konn rès pòchèt san sa, ou pa konn konbyen moun ki viktim de li. Ou imajine w, ou pran yon ti bebe, e 31 desanm ap fè li 5 an, si Dye ve. Lè yo te ba li san, li te gen 9 jou bebe, sa vle di li te timoun piti nèt, bebe blanch. E pou l ap viv ak yon viris nan san l, demen ou pa konn ki entansyon l, ki sa l ka devni nan sosyete a. Kwa Wouj pran plezi yo nan kreye zam byolojik. Zam, bon, enpòtan, m panse ke se pataje mesaj la. Paske a chak fwa ke yon grenn moun kontamine, ou pa konn a konbyen moun moun sa pral pataje viris la. Sitou si moun nan se yon moun ki pa fè volonte Bondye, ki gen kè di, ki di l ap vanje, li pral, anpil inosan pral peye pou koupab la. Men m ap mande nou pataje mesaj sa, paske mwen menm, m ka di m se yon viktim, men m pa ta renmen gen lòt viktim nan kondisyon sa. E se si, aprè 5 an, aprè 10 an, si nou pa fè travay pa nou an, ke mwen mande nou pou nou ede m fè a, pataje mesaj la pou evite deriv la. Aprè 10 an, y ap plase Ayiti kòm premye peyi nan mond lan ki gen plis moun k ap viv avèk VIH. Imajine w, Lakwa Wouj ap simaye l on bò nan san y ap bay moun, e se si moun ki gen viris sa, y ap pataje l avèk lòt moun. Sa vle di m ka di se yon peyi, byento la nou pa konn nan kisa nou ka ye. E m ap mande w pou ankò yon lòt fwa ankò pataje mesaj la. Pataje l, non pa m se Edime Jean Gardel. E si yon moun ta swete rejwenn mwen, se nimewo m se 47 95 59 50. Pou zanmi ki aletranje yo, nou konnen l deja, n ap mete arè kòd la devan l ki se 509 47 95 59 50. Silvouplè, pa viv nan inyorans, pataje mesaj la. Pa met nan tèt ou w ap pataje l pou mwen. M konnen m pa met entènèt sou telefòn ou, men w ap pataje l pou sove dè vi. Ou menm k ap tande mesaj sa, ou gendwa pa t okouran de travay Kwa Wouj ap fè anndan peyi a, k ap bay moun san kontamine avèk VIH sida. Men kounye a ou konnen l, pa kenbe l pou ou sèl. Pataje l avèk lòt zanmi w yo pou sove dè vi. Se te zanmi pa w Edime Jean Cadel. Mwen fè l sou pretèks ke pou m epanye w, epanye yon lòt tou. Se youn ede lòt, youn veye sou lòt, youn veye pou lòt. Ansanm, n ap fè sa nou kapab la. Mwen gentan konnen ke pitit mwen an viktim, men m pa ta renmen gen lòt viktim nan sans sa. Silvouplè, pataje mesaj la.